Gen fi ki bay dlo a chak fwa yo voye. Genyen tou, se pa okazyon. Donk, pa met presyon ni sou tèt ou, ni sou fi a. Fè l fè lapli, fè lapli sou kò mwen, voye dlo. Yeah. Byenvini tout moun nan yon nouvo epizòd Koze Sikre. Pa gen anyen k ap chanje, n ap kontinye pale de pawòl ki sikre. E san pèdi tan, n ap antre nan kesyon jodi a ki se, kisa ki fè yon fi voye dlo? Nou tande ekspresyon fanm fontèn nan deja, pa vre? Pou moun ki pa t konnen l yo, fanm fontèn pa vle di fanm ki gen gwo fontèn. Ok? Fanm ki pot non sa yo se fanm ki gen kapasite pou yo voye yon kantite likid lè y ap fè bagay. Genyen ki konn bay nenpòt 300 mililit. Li ka plen tas sa. Oh! Voye dlo a pa imedyatman vle di fanm nan voye voye. Dèfwa, sa ka sèlman vle di gen yon stimilasyon ki fèt. Men nan toulède ka yo, fanm nan ap pran plezi l. Men, kisa likid sa ye menm? Bon, daprè etid m sot fè, m wè likid sa, se yon likid ki konpoze de likid. Diferans ki genyen ant voye nòmal e voye dlo a, sè ke voye nòmal la soti nan gland Skèn yo. Gland Skèn yo, yo la pou yo voye yon ti dlo transparan lè fi a voye. Dèfwa nou konn pa menm remake sa. Men pil dlo a menm, se ren fi a ki pwodui li. Li pase nan vesi fi a epi pou l sòti. Men m ap tou di nou, malgre l pase nan vesi fi a, sa pa vle di se pipi. Dlo a kaziman pa gen pipi ladan l, se yon likid ki pa gen ni sant, ni koulè. Nou wè sa m ap di nou an? On likid! Ronald, mèsi pou èd ou. M pa konn sa m t ap fè san ou. Kounya, men yon bèl kesyon nou ka poze tèt nou. Èske se sèl yon ti kategori fanm ki ka fè lapli? Repons lan se non. Daprè etid yo fè, pa gen anyen ki diferansye fanm fontèn yo de fi ki voye nòmal yo. Tout fanm, e mwen byen di wi, tout fanm ka fè sa, men se sèlman yon ti kantite ki eksperimante sa. M on lòt bagay ankò, men fwa sa se pou mesye yo. Se pa paske fi a konn fè lapli ki vle di l ap ka fè lapli a chak fwa. Nou konprann? Sa pral depan de fi a. Gen fi ki bay dlo a chak fwa yo voye. Genyen tou, se pa okazyon. Donk, pa met presyon ni sou tèt ou, ni sou fi a. Pou nou menm medam, jan m di nou an, nenpòt nan nou ka fè lapli. Sekrè a pa lòt bagay ke sa m toujou konseye nou nan videyo yo ki se, aprann konnen kò nou. E se la n ap kanpe avèk epizòd Koze Sikre jodi a, mwen. Ey, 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 gon bagay ou pa di n non. Kisa l ye la Ronald? Dlo a ou pa di si n ka bwè l non. Wi Ronald, ou ka bwè l, men poukisa? Kote l gentan fè la? Enbyen oke. Babay tout moun!